Se avèk menm lanmou an, menm plezi a, nou pote yon nouvèl videyo pou ou. Jodi a, nou tounen ansanm avèk ribrik Fèm Jènjan. Jodi a, nou pote yon sijè ki trè enteresan pou ou, kòm toujou. Jodi a, nou vin pale w de yon sijè ki se yon ansanm de erè ke ou menm ou pa dwe fè lòske ou menm ou ta vle sedwi yon fi, ou di mwens w ap koze ansanm avèk yon fi. Dèfwa, ou konn gen yon ansanm de konpòteman, lòske w ap pale ansanm avèk yon fi, konpòteman sa yo konn fè ou pa rive bon nan fi la. Enben, nan videyo sa nou pral esplike w 6 erè ke ou pa dwe fè avan lè w ap bat pou w sedwi yon fi, ou di mwens w ap koze ansanm avèk yon fi. Li gen seri de erè ke w pa dwe fè. Li gen 6 erè. Jiska avan ke nou rantre dirèkteman nan videyo a, n ap pran yon ti tan pou n kapab salye chak fan Show ok. San nou menm, nou pa t ap la. San nou menm, nou pa t ap prezan. Sa fè ke a chak moun ki wè, ou wè videyo sa, ou kite yon like, ou abòne, ou pèmèt yon lòt zanmi w abòne ansanm avèk chanèl sa. Sa vle di, ou vrèman enpòtan pou nou. Nou pral rantre nan videyo a dirèk. E si toutfwa ou menm, jiska prezan, w ap swiv videyo a, li enpòtan pou klike nan ti videyo sa ou wè k ap pase la pou kapab abòne a chanèl la. Li gen 6 erè ke ou pa dwe fè lòske ou menm w ap koze ansanm avèk yon fi, ou di mwens, ou ta renmen sedwi yon fi. Sa vle di sou chanèl Show Cœur sa nou fè edikasyon familyal. Si toutfwa ou menm ou te kab twouve w nan yon enpas, ou pa konnen kòman pou fè sa, enben n ap di w evite jan de erè sa yo pou sa pa rive w. Lòske premye erè ke w pa dwe fè, lòske ou menm antanke yon djètlemenn w ap koze ansanm avèk yon fi, kisa ou dwe fè? Sa vle di pa sèlman ou montre ke fi la enterese w se sèl koze. Se tankou si w ta kapab jwenn li pou yon mwa menm chak fwa w wè l se koze w ap koze ansanm avè l. Pa gen lòt bagay ki enterese w ansanm avèk fi sa ke koze ansanm avè l. Sa vle di n ap di w se yon move siy. Sa vle di lòske ou menm ou premye rankontre moun sa, ou vle sedwi moun sa, se pou w mete w nan yon dimansyon ke moun sa, ou anvi zanmi moun sa. Moun sa, ou anvi pote konsèy pou li. Sa vle di ke ou pa sipoze sèlman se sèl renmen ki enterese w nan moun sa. Apre renmen pa gen anyen ki enterese w nan moun sa ankò. Sa vle di ou dwe pote konsèy pou li, ou sipoze fè moun sa vin zanmi w. Lè sa ke moun sa ap fè w kredi pou l kapab fè sa ke l ta dwe gen, li ta dwe bezwen fè ansanm avè w la. Dezyèm pwen. Lòske ou menm, dezyèm erè ke ou menm ou pa dwe fè antanke yon gason k ap bat pou l sedwi yon fi ou di mwens k ap koze ansanm avèk yon fi, ou pa dwe mete w twò disponib pou fi sa. Sa vle di lòske ou gen yon jèn fi ke w renmen, sa vle di lòske ou mete w disponib pou li, sa vle di gen yon ansanm de bagay, se tankou, m te kapab di, ou te bezwen yon konpitè, ou tèlman anvi konpitè sa, sa vle di ou tèlman pasyone a konpitè sa, men lè w fin gen konpitè ou vin pa enterese a li ankò, ou gen yon ansanm de bagay ki preokipe lespri w ke konpitè a paske ou deja genyen l deja. Fi la gen yon bagay lakay li, lòske ou tèlman disponib pou li, sa vle di ou pa ba moun nan, dayè moun nan gen pastan l, li gen kèk bagay ke moun nan ta renmen fè. Kanmenm, sa vle di ou rete, ou tèlman bay tan, sa vle di ou pa janm kite moun nan gen yon lib arbit, kote ke gen lòt bagay ke l ap fè, sa vle di ke sispann disponib toutan, sa vle di ou pa janm fè an sòt ke moun sa anvi tande w, se ou menm ki toujou envite moun sa soti, se ou menm ki toujou ap mete de pwopozisyon devan moun sa. Men ou pa janm kite moun sa, se li menm pou ki fè w yon ansanm de pwopozisyon, se ou menm ki toujou fè l. Sa vle di se pou evite jan de konpòteman sa, evite disponib toutan pou moun sa. Lòske ou ta renmen genyen moun sa nan vi w, evite disponib pou li. Gen yon ansanm de bagay se ou menm ki toujou ap fè l, men ou pa janm ba moun nan tan pou l kapab rann ou resiprosite a. Sispann, sa se yon gwo erè ke w pa dwe fè. Twazyèm erè ke w pa dwe fè, ti mesye. nou toujou, dèfwa, nou toujou montre fi la nou pè echèk. Sa vle di toujou, lòske w ap koze ansanm avèk moun sa, ou toujou montre moun nan ke ou se yon moun ki pafè, tout sa w ap fè, w toujou fè l byen. Sa vle di ou pa janm fè erè menm. Toujou pè echèk. Sa vle di si toutfwa, lòske moun sa, nou vin zanmi, nou gen yon konfidansyalite ansanm, nou gen yon dizon ansanm, moun sa vin rive zanmi w, si toutfwa moun sa gen aksè li konn vin lakay ou, dèfwa, si toutfwa ou konn gen yon manje ke w ap manje, si manje sa pa byen prezante, nou toujou konn gen yon tandans si moun nan ap vini, nou tou pran manje sa pou n al sere l. Sa vle di ke nou pa ba moun nan yon ansanm de kapasite, nou pa ba moun sa yon ansanm de lib abit pou moun sa rive konnen kiyès pèsonalite sa ye. Sa vle di lòske ou fè sa, ou vin rann tach la difisil. Sa vle di menm moun nan vin pa konprann ou. Sa vle di lòske gen seri de bagay, ou toujou demontre ou toujou pafè, ou pa janm fè erè menm. Lè w gen jan de konpòtman sa, ou vin rann tach la difisil. Dèfwa moun sa konn mete l nan yon pozisyon ke l ap chache pou l ka gen kontwòl ou, se la konprann ou. Sa vle di santi ke ou se yon moun ki pa janm fè erè. Dèfwa, ou konn ap pale ansanm avè moun nan, ou toujou pè fè erè. Sa vle di, ti mesye, fi a pa mande tout sa, mesye. Il sifi ke ou mete w nan bon pozisyon an, ou fè sa ke w dwe fè. Sa vle di, yon ansanm de bagay, ou sipoze fè yo nan lè yo. E, sa se yon ansanm de erè ke li ye. Sa vle di prezante pèsonaj ke w ye a. Lè w prezante pèsonaj ke w ye a, sa vle di ou vin rann tach la pi fasil. Si ou menm w ap prezante yon bagay ke w pa ye, w ap prezante yon pèsonaj ke w pa ye, sa vle di w ap vin rann sa ke w bezwen reyalize a difisil. Pa bliye, menm jan ke ou menm w ap koze ansanm avè moun nan, ou ta renmen sedwi moun sa, ebyen moun nan kèlke sòt, l ap chèche yon ansanm de enfòmasyon de ou menm tou. Sa vle di mesye, fò nou fè an sòt ke nou fè atansyon ak sa. Moun ke nou ye a, pèsonalite ke nou ye a, prezante l egzakteman pou moun sa. Lòske li menm, li gen yon ansanm de bagay ke li menm li pral rive ap atann de ou menm, pou apre pou pa di moun ke l te panse w te ye a e pa t sa. Katriyèm erè ke nou pou nou pa dwe fè mesye. Sisprann devwale tèt nou bay fi la, sa vle di tout sa ke w genyen, tout sa w ye, tout sa w posede, sispann devwale tout sa ke w ye. Sa vle di fò w fè yon maksimòm defò pou di sa ke w dwe di, fò w fè yon ansanm de maksimòm defò pou fè sa w dwe fè. Ou ka posede, se yon moun ki posede yon pakèt bagay, men ou fè, ou ale, ou tèlman parèt trè fò, gen kèk bagay ke w kache, epi se ou menm k ap aprann moun sa, epi li menm l ap al aprann revele yon ansanm de konpòteman ke w gen lakay ou. Lè se moun nan ou kite ki dekouvri yon ansanm de konpòteman ke w gen lakay ou, e pa de fyè ke w pral fè. Li ta di, gade tèl bagay m dekouvri lakay ou. Lè w kite se moun nan k ap fè yon ansanm de dekouvèt lakay ou, sa fè ke sa vin fè w plezi, li vin fè w parèt byen pèfèk. Sa vle di ou parèt vrèman pwofesyonèl nan sans sa. Sa vle di ou pa senpman w ap vide koze atè, sa vle di ou pa gen limit, w ap rewile tout sa w ye. Sa vle di ou pa, li gen yon ansanm de travay moun nan an swa ke li menm li sipoze fè, sa vle di fò w kite espas pou moun nan ap chèche kiyès ou ye. Si pa egzanp ou gen yon ansanm de bagay, se pa sa ke w posede oubyen se pa sa ou ye ki fè ke moun sa w ap bat pou sedwi a, ki fè moun sa w ap bat pou drage a ka pral fè l moun sa renmen ansanm avè w. Sa vle di fò w fè yon ansanm de demach, fò w parèt trè pwofesyonèl anfas moun sa. Dèfwa pou kite yon ansanm de sekrè pou pa revele, epi se moun nan k ap nan ansanm de rechèch ke l ap fè, epi l ap vrèman l ap dekouvri, di men kiyès ke ou ye. Sa vle di sa se yon vrèman bèl teknik, sa vle di pa devwale tèt ou an jeneral men kiyès ou ye. Sa vle di se erè sa pou nou pa fè mesye. Senkyèm erè ke nou pa dwe fè. Lòske ou menm ou gen yon fi ki se w ap drage, ou di mwens yon fi w ap blage, yon fi ou ta anvi genyen, li gen yon ansanm de konpòteman sa ke w pa dwe genyen. Erè sa ou pa dwe fè l. Lòske ou kanpe w ap pale ansanm avè moun ou, moun sa poko madanm ou, ou kontinye vle manyen moun sa, ou vle patinen moun sa. Sa vle di, se yon bagay pou evite fè, paske gen moun ki trè sansib. pou ansanm de bagay sa ou wè m ap di w la. Sa vle di, moun sa, fò w fè an sòt ke lè w ap pale ansanm avè l, ou ka parèt trè pwofesyonèl pou w pral touche moun sa yon kote ou pa t dwe touche l. Dayè fi la li menm, li gen yon sekrè m pral devele nou la, m pral revele nou la ki vrèman enpòtan. Fi la gon bagay nan li. Ou wè a chak bagay ke l renmen, w ap toujou wè l renmen touche l. Men, ou menm, si toutfwa moun sa li poko mennaj ou, li poko zanmi w, w ap pale ansanm avè moun nan, evite, evite fè jan de teknik sa plede manyen patinen moun nan. Sa vle di pa egzanp, ou ka gen yon ansanm de jès de konpliman ou ta renmen fè moun sa lè w ap pale ansanm avè l, li ka gen yon bèl rad ke l mete, epi ou ka ale ou touche, ou di gade yon trè bèl wòb ke w mete, waw m vrèman renmen rad sa. Sa vle di chèn moun nan mete, ou ka fè an sòt ke trè pwofesyonèl, ou di gade yon bèl ti chèn ke moun nan mete, ou vrèman renmen l, yon ti zanno ki nan zòrèy li, epi ou kapab konplimante l nan fason sa. Men fò w trè, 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 trè pwofesyonèl pou w pa plede fè sa souvan, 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 pou w pa vin parèt yon ti jan stipid. Se ekstrèmeman enpòtan pou evite fè erè sa yo. Ou pral manyen moun yon pakèt kote, yon moun ke w pa menm abitye ansanm avè l. Fò nou fè anpil atansyon pou nou pa fè erè sa. Sizyèm erè pou nou pa fè e dènye pwen, sispann devalorize tèt nou mesye. Dèfwa ou konn yon moun fi la tèlman renmen, se yon moun ki tèlman enpòtan pou moun nan, dèfwa ou se yon nèg ki nan zòn nan, ka gen plizyè machann pate, ou se yon nèg ki toujou rete nan tout lari yo wap manje pate. E a pa se manje pate a mal non, men se jan w fè l la. Ou toujou, lòske ou gen yon bagay w achte, ou se yon nèg kap manje nan lari, wap mache nan lari a, ke wap manje. Sa, se pa la byenseyans. Fè an sòt ke, si toutfwa ou menm, ou gen yon bagay ou bezwen, ou bezwen achte, ebyen ou achte bagay la, ou rantre lakay ou, ou al manje l. Sa vle di medam yo pa renmen jan de konpòtman sa. Pou l gade yon moun k ap koze ansanm avè l, epi lè l voye je l nan lari a, ou kenbe gwo pate nan men w, w ap file yon wout, w ap monte, epi w ap manje pate. Medam yo vrèman pa renmen jan de konpòtman sa. E sitou ou menm, antanke yon jèn gason, yon bon djètlemenn k ap koze ansanm avèk yon jèn fi, pou wè ou menm w ap koze ak fi sa, epi ou se yon jèn gason ki nan baz. Medam yo vrèman pa renmen jan de konpòtman sa. Envite, evite jan de erè sa yo. Sa vle di, dam nan li menm l ap toujou gen yon ansanm de presantiman. Dayè, yo konnen, yo met nan tèt yo, a chak fwa depi w wè gen yon moun ki nan yon baz, li toujou fè an sòt ke se de fi ke y ap pale nan baz sa. Sa vle di ou ka gen yon bon patnè ou tcheke l lakay li. Men fè yon ansanm de atansyon pou se pa ou menm, se yon nèg ki nan baz k ap pale yon pakèt jan de koze, k ap toujou ap pale koze sou fi. Sa vle di si toutfwa fi la ta gen yon ansanm de remak ki fè wè ou se yon moun ki nan baz, sa vle di l ap toujou mete nan lespri èske ou menm moun sa ke l ap bat pou l antame amitye sa, l ap bat pou l fòme amitye sa, èske ou menm lè w nan baz la, èske se pa de li menm ke w ap pale tou? Sa vle di fò nou fè anpil atansyon pou nou pa tonbe nan jan de erè sa yo. Ou ka gen yon bon patnè w, ou ale lakay li, ou tcheke l, epi nou pale si w ta gen yon bagay ou ta renmen di l, epi ou di l li. Epi evite yon bon bagay ou pa achte, se yon nèg k ap toujou ap mache, w ap manje nan lari, epi ou pa fè, ou pa swanye, ou pa swanye djètlemenn nan ke w ye a, ou pa gen yon ansanm de pratik ke w fè, sistèm ki rele la byenseyans lan, fò ou vrèman itilize l lakay ou, paske lòske ou menm ou gen yon moun ou ta renmen genyen nan vi w, fò w gen yon ansanm de konpòteman ke w genyen, pou yon lè ou kapab fè l pa mank de neglijans jan w pote neglijans, epi bon bagay ke w al pwodui ou fè nan lari a, epi devèn pou ou moun nan te nan blòk la epi l te wè w, epi ou menm ou pa t wè l, ebyen tout chans ke w te genyen pou moun sa, pou w te kapab rive sedwi moun sa, pou w te kapab rive drage moun sa, w ap pèdi tout chans sa yo. Sa vle di gen yon ansanm de erè pou nou pa fè mesye, paske nou gen yon jèn fi ke n ap drage. Sa vle di tout sa yo ke nou sot site nan videyo sa la, fè maksimòm defò pou jan de erè sa yo pa rive nou. Se te zanmi nou Frè Donald ki te pote 6 erè pou pa dwe fè lòske w gen yon fi w ap koze ansanm avè l, lòske w gen yon fi ou ta renmen sedwi, ou yon moun ou ta renmen gen nan vi w pou evite fè jan de erè sa yo. Ou pa ka ap swiv yon show entènasyonal, show oken, pou sou platfòm sa, pou w pa konnen yon ansanm de erè ke w pa dwe fè lòske w ap koze ansanm avèk yon fi. Ou menm si toutfwa ou jwenn videyo sa, pa fè chich ansanm avè m, pa fè chich ak zanmi w. Fè yon lòt zanmi wè l, pataje l ansanm avè l. Se konsa, yonn men nan men, n ap ede yonn lòt nan kominote nou an. Paske kominote nou an itil. A chak fwa ke nou wè gen yon moun ke nou renmen, nou yon moun nou ta renmen sipòte, enben ann fè l. Pa tann se lè moun nan mouri pou n al sipòte l. Pa tann pou n al konplimante l. Depi si toutfwa, sa ke m t ap di la, ou gen kèlke choz ke w aprann, li gen kèk bagay ou t ap aprann, ebyen pa neglije pataje videyo, abòne, envite yon lòt zanmi w, yon zanmi gason, yon zanmi fi k ap vin kapab kite like li, kite kòmantè l pou nou kapab avanse.